Ebyen, m pa brile non. Lòt fanm nan ap fè manje ba mwen, a madanm. Madanm nan di, oh, m matant an ponyèt, m bezwen moun fè manje ba mwen. Epi nan sèl bathroom, m pa t gen nan kay la. Kay la bèl vre wi. Kay la gen sèl bathroom. M di m pa p ankò. Ki di manman m sa m pa konnen. Manman m konnen bagay la. Manman w ki ta konnen? Enhen, manman m konnen. Manman m konnen. Ansèn, 6 mwa m ap fè nan kay la. 6 mwa, lè madanm mwen vini. Oh, ak madanm ou pral abite nan kay la? Wi, avè Bondye. Yon sèl bathroom nan plis ap gen lòt moun ladan? Wi, di ki moun nan kay la ankò wi. E ki bathroom madanm ou? Di ki moun nan kay mak la tou. E ki moun ki madanm ki bathroom madanm ou ap itilize? Menm bathroom nan pou nou tout? Wi, m di mak mak. E mak, e si ti mennen m wi? E si pa te la nan si ti ta madanm li fè m sot a mak wi. M pa t la non blan. Mwen m fè m ale. Non. E timoun ou ye? Non. Bon Mak vin chache w ale pou di. E timoun ou ye. M te konnen bagay kay. M te konnen pawòl kay. Ah blan non monchè. Epi ankò, Mak ka san manje pou mwen. Koulè a m ap rive, epi e madanm nan ka fè kafe pou mwen. Madanm nan pa konnen m ap vini. E kisa, e kisa ou voye anba kay la ye? Li desann anba. E pa andedan kay la non. Koulè a desann anba. Koulè a di fi a konsa fè kafe bay blan. M pa mande kafe, koulè a fè kafe ban mwen. Koulè a li pran lòt fi, e fi a fè bileo tou. Mak di kal peye fi a. Non sa pase kounye a wap dakò a Mak? Non. Pou pran kay la? Non, mwen menm m ap tounen lakay Mak. Ok, poukisa w pap pran kay la? Non, non, non. Sony, poze blan kesyon poukisa l pap pran kay la? Lè kay la gen moun ladan l m pa ale. Non, non. Se ke ou pa renmen kay la. Ou pa renmen kay la pou Edeline. Non, non, non. On sèl bathroom kay la genyen. Non men si on sèl bathroom, sèl moun kap sèvi avèl oubyen gen lòt moun kap sèvi avèl tou? Wi. Kòm nou pa nan bathroom tout tan. Mak di gen e 3 jou, e 3 jou lap ba mwen nan kay la, Christie. O 3 jou Mak di lap ba. M di Mak konsa, e pa nan otèl m ye. Non men, Blan, bon gon lòt bagay ankò Blan. Men lè wap fè bagay, lòt moun ap tande, lè wap fè bagay ak Rodeline lap tande. Rodeline pa fè bri, ou pa fè bri Blan? Hein? Ou pa fè bri lè w fè. Non, sa w di a e vre. Mwen pa rive la menm. Mezanmi lè swa Blan. Non, Blan poko, Blan poko fè bagay sa. Non, lè lè l marye, Blan poko fè anyen. Wi, men lè swa Blan pou w ap al fè bagay avèk Rodeline. Si n ap fè bri bagay, kabann nan ap fè bri, ou menm w ap fè bri. Yeah, moun mak, moun ap tande, moun ap tande, lòt moun ki nan kay la ap tande. Moun make ka. Madanm nan pa gen limyè nan demen, moun yo pa ba li limyè nan kay la. Ou pa gen limyè nan kay la? Non. Blan, avanse la non. Kote w pral? Pa genyen, wi, pa genyen. Ou pa gen limyè nan kay la? Blan, ou pa di m anyen non, sa Mak di w? Èske si Mak ba w l pou 6 mwa w ap pran l? Pa rete kay Mak. Lè fini ankò pa gen sa menm. Kay madanm nan, pa gen sa menm kay fi a. Ou te konnen kay la, ou te ale deja wè fwa. Ou pa gen bagay sa yo. So ou pa, ou pa, ou pa. Kay la. Bon, ok, poukisa w pa t di Mak ou pa prale? Ou te ka di Mak ou pa ta prale. E zanmi w li te ye. Men e parenn ou li ye. Sa w di Sony? Wi, ou te ka di Mak. Ou te ka di Mak. E parenn ou. E parenn mwen, bon, m pa prale. Ou pa ka fin ale, ou bwè kafe, Mak ba w kòb, Mak ba w 20 dola. Kounye a Mak gentan fin kite kay la pou ou, blan. Wi, li gentan fin kite l pou ou, blan. Non. Non, pa ka kite kay pou ou. Non, pa, non, blan e kay ou li, ou pa ka pa pran l. Ou pa ka pa pran l. Ou konprann? Ou pa gen chwa. M pa tounen nan kay menm non. Non, blan, ou pa gen chwa. Ou pa gen chwa. W ap reziye w, blan. W ap reziye w fè 6 mwa ladan l. Apre 6 mwa, kounye a, w a mouri. Se yon bagay l ap ba ou gratis, blan. Li pa peye ou pral peye. Poukisa ou oblije pa dakò? Yeah. Si misye ap ba w kay la, ou pap, li pa chaje w. Mezanmi, ou wè e dezyèm parenn nan k ap di w sa. Moun nan e parenn ou blan. Fò gen pitye pou li. Fò gen pitye. Li gen moun nan kay la. E si Rodeline renmen kay la lè l vini? Li gen kay, li gen moun nan kay la. Manman m pa vle non. Manman m konnen. Oh, manman w pa vle. Epi ankò manman m pa kite m pale a fi a tout nan lakay li di non. Ou pale a fi a? Hein? Ou pale a fi a? Manman m di wi. Non, manman m di fò w dòmi. Ou konprann? Ou pa ka pale chak jou. Manman m pa ka di m dòmi. Manman m pa ka di m dòmi. Gon bagay ou fè blan, li pa twò bon tou non. Gen lè ou rele fi a lannwit epi ou fè l montre w, ou fè l videyo tout anndan kay la. Ou vle wè tout anndan kay la, byen ta ou rele. Wi, pou l konnen si gen moun la. Manman m bagay sa. Ou menm, non, ou menm, gen lè ou fè sa vre blan? Non. Yeah. Ou pa rele Rodeline dèfwa ou fè l sou videyo souvan? Ou konn rele sou videyo non? Non. Wi, gen de pafwa blan rele pou l fè l wè tout anndan. Tout anndan kay la. Wi, fò pa fè sa blan, paske ou pa kab fè jalouzi konsa. Bon, kòm misye gason li ye. Wi, men pou wè tout anndan kay la, ou fè l antre nan tout kizin, tout kote posib. E si gon moun anndan blan? Nan kizin. Nan kizin. Li di, wi, ou mache nan tout kay la pou montre nan tout chanm yo. Pou wè si pa gen moun anba kabann nan. Yeah, pou wè si pa gen moun anndan, byen ta ou rele. Yeah, men apre 8 è, ou pa dwe pale ak Rodeline. E ta. E ta, wi, 8 è. Wi, 8 è, se pa kèk tan lib la. Oh, ki pi ta ou konn pale avè l? Li konn minwi w ap pale avè l? 11 è di swa ou konn pale avè l. Wi. E si dèfwa pandan w ap dòmi blan, ou konn just leve ou santi w ta pale ak Rodeline epi w just rele l? Men Ou fè sa? 5 è di maten, papa. Chak 5 è di maten. Ou santi w ta pale avè l, ou just pandan ke w ap dòmi, ou santi ou pa gen dòmi nan je w, ou santi w ta pale avè l epi w rele l. Jèn jan, papa, ak la. Ou di l ou renmen l anpil? Ou di l ou renmen l anpil? Fanm sa ap mouri pou li, blan. W ap mouri pou fanm sa. Mouri pou fanm sa. Mezanmi, nou wè blan ap vizite, blan vle benyen nan poul parenn li, men blan genlè poko vle benyen. Blan di li poko benyen. Blan di li poko ap benyen. Mezanmi, aprè blan fin pale Mak mal avèk Sony, blan ap vizite. Yè swa la, mezanmi, nou sot wè nan premye videyo a kote blan ap pale e premye parenn li ki se Marc Charles. Se n ap di Marc e pitye pou ou. Paske nou wè blan, blan dechifre Marc, byen ke m konnen ou renmen blan anpil, ou abitye a blan. E monchè, mwen mande padon pou ou. Sa se kay Sony nou ye, dezyèm parenn blan. Blan nik rive yè swa la. Blan kase mete nan men Marc. So, nou gen de fanatik sa yo ki vin wè blan. Ki pandan blan la. Mwen, jan lakou a plen pay konsa la, malgre la. So, Sony ap clean poul la la pou n al benyen, men blan di l poko vle benyen. El fò ti frèt la tou piti Florida. Kraze, men kòmsi kraze, li pa janm rantre, li pa janm rete. Li di tout la, tout bagay yo kraze la. Blan genlè fatige. Men, blan, mwen.